Frè m, monchè, non, w ap fè yon bèl travay la, se enteresan, w ap penn yon tablo. Men ann nou eseye fè yon ti pale. Jodi a, ann prezante moun yo, di se kiyès ou ye egzakteman. Mwen rele Lubin Jumelus, men non atis mwen se Avadra Gran Chimen. Avadra se yon konsèp ki genyen 3 siyifikasyon. Donk, lè w pran avadra tankou, souvan nan sosyete a, yo toujou konsidere yon avadra kòm yon majinal, kòm yon devyan sosyal. Men avadra tou, se yon eskòt nan Legba yo. Nou konnen Legba se yon dye nan panteyon vodou a. E answit, konsèp la konpoze de 2 mo, ava, de la. Sètadi, kèlkeswa fason ke ou te ka pran l, ou trete m avadra kòm yon devyan sosyal, m asèpte l paske sa nou pran kòm prensip yo, yo pa toujou nan, yo pa toujou valab pou mwen menm, paske mwen menm, m renmen brize règ. Ok, men kounye a kòm atis, èske se w al nan inivèsite, w al nan boza, oubyen kòman w fè pou vin atis pou ka rive nan konkou a jiska jodi a? Ok. Anfèt, se pa pou la premyè fwa ke m ap patisipe nan konkou sa a. M panse premye edisyon konkou a, se mwen ki te chanpyon. Donk, an gwo, mwen m se yon etidyan finisan nan a vizyèl, Limonad, e men m espesyalize m nan penti. Donk, penti vle di anpil bagay pou mwen menm, paske se yon fason pou m eksprime sa m santi, sa k ap pase devan je m. Men, ke m pa di yo ak bouch mwen, men m itilize penso, m itilize koulè, paske koulè yo, m fè yon kò ansanm avèk koulè. Ok, kounye a nou eseye gade, pandan w ap eksplike nou sa ke w fè yon sèl ou eksprime reyalite w atravè reyalite atravè penso w, èv ou fè jodi a, tèm nan se fanm, fanm, kòman se fanm ayisyèn, se poto mitan sosyete a. Èv ou fè jodi a atravè tèm nan, kisa ke w vle fè reflete atravè li menm? Dabò mwen fè yon istorisite de fanm. M ap eseye kanpe fanm yo apati de istwa. Sètadi ke se pa kounye a fanm yo ap emèje nan sosyete ayisyèn nan. Fanm yo te gentan emèje deja, menm nan peryòd esklavaj yo, esklavajis la. Donk, fanm yo te jwe yon gwo wòl, menm sa ki esklav domestik yo. Donk, se yo yo te konn itilize pou mete pwazon pou blan yo. Men, yonn nan fanm k ap pral sòti nan istwa, ki make istwa, se ke se Akayè, Catherine Flo ki pral koud. Sa gentan patisipasyon fanm ankò. Egalman, lè w pran Sanite Belair, Sanite Belair ki se yon ewoyin. E gen yon anekdòt de Sanite Belair, se ke lè yo mete Sanite Belair pou yo fizye l ansanm avè mari l, mari l ap kriye, li l pa kriye. Donk, lè w pran Catherine Flon, lè w pran tant d'autres fanm ki patisipe nan istwa peyi a, donk peyi a make pa de fanm tou. Pa de fanm ki jwe yon gwo wòl, e depi kòmansman, Fatima, ki se yon gran pretrès vodou, donk tout medam sa yo, yo jwe yon trè gran wòl nan peyi a, sètadi ke ou pa ka pale de sosyete ayisyèn, souvan ke istwa plis pale de gason yo, men fanm yo te toujou bò kote ewo yo, e gen de fanm ki pi djanm pase yon gason nan sosyete ayisyèn nan. Donk, yonn nan bagay ki gen, se ke nan tout echèl sosyal la, fanm yo kòmanse emèje. Se vre ke fanm yo pa t janm pran pouvwa, men ansanm avè Hertha Pascal e Trouillot, se premye fanm ki pral make, ki pral chanje, ki pral mete yon ripti. E paske istwa nou, se yon istwa machis li ye, se sèl gason ki te konn ap dirije. Sa di atravè èv pa w la, ou eseye retrase istwa fanm yo pa rapò a jodi a. Wi, ya, se yon istwa. M eseye retrase istwa fanm nan sosyete ayisyèn nan. Mwen kòmanse l men nan avan, nan peryòd esklavajis la, pa egzanp, ou pa ka pale de istwa peyi a san ke w pa pale de Catherine Flo. Sinon, ou p ap pale de istwa. Antouka, frè m, pou nou fini, sè ke ou te chanpyon nan yon premyè edisyon ke Galimacha t ap fè. Pou ane sa, si ke w pa rive chanpyon, se èv pa w la, kote w swete wè l rive, se kòman w ap apresye sa? Donk, pa rive chanpyon, sa pa yon pwoblèm pou mwen menm, paske lesansyèl se ke se fè mesaj la pase. Montre kisa fanm senbolize nan sosyete ayisyèn nan. Donk, lefè ke mesaj la pase, m gentan yon chanpyon. Se vre m ka pa gen pri a, men m gentan, sa se fè mesaj la pase. Wè kòman pou w ka mete fanm yo, di bon ok, se yon sosyete ki inifòm, tankou pa gen kesyon de gason, paske jodi a, se vre, lè w pran Alimonad, lè m rantre an 2017, te gen plis gason, men de nos jours, syans imèn nan, se plis fi ki genyen. Donk, otrefwa, menm nan Boza, se kèk grenn fi ou te konn jwenn nan Boza, men kounye a, vin chaje ansanm avèk fi ki enterese a lar. Se ke fanm yo, m pa vle pou yo di yo te mete fanm yo de kote. Men fanm yo te toujou la. Yo te toujou la. Donk, nan sosyete a, se sa fè ke m ap eseye retrase istwa fanm yo, fanm ayisyèn yo sitou. Donk, ki sòti, anfèt, menm lè ke m ap retrase istwa fanm yo, men tablo sa, li gen yon lòt konotasyon. Sètadi, li fè referans a twa gran fanm, twa gran fanm ke nou plis kotwaye nan panteyon vodou a, ki se twa fanm Lejip. Divinite yo, yo vle di yon pakèt bagay. Pa egzanp, men sa se Filomiz ke m ap eseye moutre, epi sa se Freda, e se Boran, e Jimmy Boran, sa ke nou te ka rele Dòktò. Men ki kanpe apati, ki kanpe dèyè seri de lòt fanm nan istwa. Pa egzanp, lè w wè Boran, yo toujou fè referans a Sanite Belair. Donk, se sa fè ke koulè tablo m yo, yo pa inosan, yo gen yon konotasyon espirityèl. Pa bliye, m di nou m se twa, m gen twa siyifikasyon an menm tan. Donk, chak fwa m ap travay, m eseye, an deyò de sijè a, men ba l twa sans. Se sa fè mo avadra gen tout sans li. Li gen twa konotasyon, tout èv mwen yo sanse gen twa konotasyon. Antouka, bon bagay frè m, se t on plezi. Kontinye travay. Bon, nou la, n ap bat pou n wè si n ka fè mesaj la pase. Yè m te wè ke w gen yon tablo ki te sitou an kreyon, ki te nwa e blan, men jodi a nou wè tablo a ap avanse ofirammezi. Men avan ke n eseye pale de tablo a, ann nou eseye prezante tèt nou. Atis ki anfas nou an, se kiyès li ye, pale nou de li. Ok, atis ki anfas nou an, li rele Viterson Destin, men anpil moun adapte avè m nan non Vitès ou ankò B-Vitès, se non atis la. Mwen se yon etidyan nan Bozar, nan Inivèsite Deta, se Campus Henri Christophe de Limonade. Mwen nan katriyèm ane. Ok, nòmalman se ke, èske se premye konkou penti ou patisipe oubyen ou konn nan lòt konkou deja? Ok, mwen patisipe nan 4 konkou. Anfèt, sa se katriyèm konkou mwen. Mwen dezyèm nan dènye konkou m sot patisipe la. E sa se katriyèm konkou an, m espere m pote yon pri ankò. Ok, lè w te wè tèm sa a ki chwazi, se fanm ayisyèn, se poto mitan sosyete a. Kòman w te konprann tèm sa a pou vin fè jiska tablo jodi a? Ok, lè ke mwen menm mwen tande tèm nan, premye moun m panse a li se a manman mwen. E kijan ke li menm li konn ap òganize l ansanm avèk nou nan kay la. Donk, w ap wè, gen anpil gason, lè yo menm yo nan lari, yo di medam yo pase tout jounen nan kay la. Se kòmsi lè medam yo nan kay la, yo sèlman rete kouche san ke yo pa gen anyen ke yo menm yo ap fè. Mwen te panse a aktivite manman m yo. Ok, ou panse avè l, kounye a sa vin fè ke tablo a ou eseye prezante a, ki filozofi ki kache dèyè tablo a, èv pa w la? Ok, tablo a li menm, li prezante konsa, kote ke nou montre medam yo tankou se yon pyebwa, nou kapab di pyebwa ki senbolize kò kòm vi a, medam yo se manman lavi, jan ke m sot di l nan kòmansman an, avèk pawòl mesye yo ki di, oh, medam yo pase tout jounen lakay la, e se kòmsi yo pa fè anyen. Donk, m konsidere medam yo kòm yon pyebwa, pawòl sa kòm yon rach, kote la nou pral gen rach la. A chak fwa ou pwononse yon pawòl konsa, se detwi w ap detwi medam yo. Paske gen anpil fi lè yo tande jan de bagay sa, oubyen lè yo gen yon bagay yo ap fè, epi mari yo pa arive rekonèt sa ke yo ap fè a, fi a konn gen tandans di, m p ap fè anyen nan kay la ankò, kòm ou di m p ap fè, m ap kontinye pa fè. E la, nou wè gen fi a la, nou gen yon bout chouk. se kòmsi n kapab di fi yo detwi deja ansanm avèk pawòl sa yo. E menm kote li menm li ap detwi fi a, li menm li bliye si se fi a ki ap nouri l. La nou wè se kòmsi ansanm avèk desen, aktivite fi a, se li menm ki ap nouri gason an. E la ankò nou pral gen lòt aktivite medam yo, e nan vizaj la ankò yo pral parèt. Donk, menm si nou wè medam yo menm yo rete lakay la, gason yo menm yo nan lari, e nou gen syè medam yo sou mesye yo nan lari a. La, nou menm nou genyen dam sa ki ap koud de twal. Men de twal sa ki li menm li ap koud la, n kapab di se manman yo ankò ki genyen pou yo kapab fè yon edikasyon a ti gason an depi ke l piti, pou yo pa, lè yo gran, pou yo pa pwononse pawòl o menm si fi a lakay la, li p ap regle anyen. La nou pral genyen menm tèt mesye sa ki yon bò, la m konsidere konpòtman medam yo oubyen aktivite pa yo a kòm yon liv. La nou pral genyen moun sa ki pral aprann ou li nan kòb mennen gason an e pou l kapab konnen sa, li ap fè rebèl. La li pral vrèman nève. E lè ke li rive nan reyalite a, e aprè tout dyalòg, yo menm yo arive mete l anfas liv aktivite medam yo, li etone, li met men nan tèt, paske li wè sa ke l t ap di a, se manti ke li menm li t ap bay. Antouka, bèl apwòch bro, m renmen filozofi a. Men kounye a, ou dezyèm nan konkou deja, si sa ta rive ke nan konkou sa, ou vini pou premye, ou pa premye, se kòman w ap rive pran rezilta sa? Ok, premye nan konkou a, m kapab di se objektif tout patisipan, men kote ke yo p ap ka arive, tout moun p ap ka premye vrèman. Donk, m te dezyèm nan yon konkou, m kapab di se sa ke mwen menm mwen te merite, rezilta ke li menm li bay, mwen dezyèm, sa li te fè kè m kontan anpil. Konkou sa a, mwen patisipe ladann nan objektivite pou m kapab soti an tout premyè pozisyon. Men sa ka rive, m pa premye, se yon lòt atis ki premye. Donk, m kapab di tou, e menm jan mwen menm, m vini pou si m ta va premye, kè m ap kontan. Konsa tou, demen kapab se kè yon lòt moun ki kontan. Men sandout, kè m ap kontan nan konkou sa ankò. Se yon plezi frè m, men jis avan dènyè kesyon, se vre m di w sa pa twò long. Èv pa w la, ki kote, menm si w ta va chanpyon oubyen w pa chanpyon, ou ta swete wè l, ki pou fè m di ou fyè pou travay pa w la, pi fyè de preferans? Pou l kapab ekspoze tout kote e òganizasyon an li menm li gen pou l kapab ekspoze èv yo. Merci beaucoup. Ok. Nòmalman nou kwè ke w ap travay, se yon plezi pou n la pou n fè yon ti pale. Men avan an nou eseye prezante atis la. Kiyès ki atis la? Non pa m se Réveil Mardochée Ernst Fils. M se yon jèn Gonaayivyen. M nan premye lisans pou Campus Henri Christophe, Beaux-Arts Visuels. Ok, bon bagay. Kounye a ann gade, èske se premyè fwa w vin nan konkou penti oubyen w gen abitid ale nan jan daktivite sa yo? Non, m ka di se premye fwa. Ok, men kounye a ou vini premyè fwa, lè ke w parèt anndan la, ou wè tout atis sa yo, ou wè èv, yon pakèt èv, èske sa pa t, pou kòmanse, sa te vle di kisa pou w nan anbyans pou w wè tout atis sa yo? Ke m ap gen pou m jwe dans la cour des grands. Ok, kounye a, e ann gade patisipasyon w nan konkou a. Tèm konkou a se fanm ayisyèn poto mitan sosyete a. Lè w te wè tèm sa, li te vle di kisa pou ou kòm yon jèn? Nòmalman, jan tèm nan prezante a, fanm antanke poto mitan sosyete a, e li te trè eksplisit pou mwen. Donk, nan vi a, nou ka di se fanm ki bay nesans a tout sa k ka genyen. Paske, keseswa yon bagay yon gason akonpli, w ap gen pou remèsye yon fi. Paske gason sa ki akonpli l la, se yon fi ki te fè l. E selon yon dikton, derrière chaque homme important se cache une femme qui l'inspire. Donk, m te toujou ap enspire m de sa pou m te ka kreye èv mwen an. Ok, kounye a annou eseye tou antre nan èv pa w la. Èv pa w la, si n ap eseye dekòtike l, eksplike l atravè sa w prezante a, se kisa k filozofi a? Si n ap dekòtike l de fon an konb. Premye sa ke m te gen nan lespri m se te pati sa, dam nan, yon dam nwa ki rapwoche l de fanm ayisyèn nan avèk drapo Ayiti a pou senkwonize pi byen, ki ap alete plizyè, m ka di plizyè kouch sosyal. Donk, an menm tan yon peyizan epi yon mesye avèk yon vès. Donk, majorite moun ki gade l ka jis wè ke moun k ap tete yo se moun ki un peu âgé nan fizik yo pa pèmèt ke yo ta yo ap tete toujou. Men, fè l kanmenm. Mesaj m te vle fè pase se ke fi a, se li k kache dèyè chak grenn moun, chak grenn òm enpòtan ke w ap jwenn nan sosyete a. Ok. Sa vle di, an rezime, ou montre ke sa gen rapò avèk fanm, kèlkeswa laj, klas sosyal, ou toujou gon fanm ki fè pou moun ou ye a. Ya. Donk, epi n ap wè ke nou gen pou m ajoute de ti, de mini desen anndan l, se yon dam avèk yon sak mache sou tèt li, yon ti valiz nan men l epi yon sachè nwa. La ankò, se yon dam ke n ka konsidere kòm yon gèryè avèk yon manchèt sou epol li epi yon foula mare tèt li, kòm jan sa te ye nan tan ansyen yo. Donk, te jis, fanm yo te toujou prezante avèk tèt yo mare epi. Ok. Finalman, brother, se ke ou fè yon bèl èv, nou eseye konprann sa, e ou bay yon rezime kote ke tout kouch sosyal depann de fanm. Paske fanm se lavi, jan ou eseye eksplike l. Men si èv sa, pa rapò a tout, m te ka di w enpòtans ou ba li, ou ta rive pa chanpyon. Se kòman ke w ap resevwa mesaj sila? Donk, sa ap jis yon tantativ pou m te chanpyon. Donk, chanpyon pa t depann de vini m te vini la. M ka di, jan ke yo te di nan antre a, tout moun ki la chanpyon. Donk, kesyon an m te wè ke si m pa rive fè pati, si m pa rive premye, paske pa gen moun ki vin la pou l dezyèm, pou l twazyèm. Majorite moun ki vin la, yo vize yon sèl plas, se premye a. Tout moun ta vle se èv yo a ki an premye. Donk, si sa pa ta rive fèt, m ap jis konsidere, m ap jis wè ke m te eseye. Donk, m ap jis pran, m p ap jis wè kòm yon echèk non. Se jis yon leson anplis. Donk, pwochèn fwa m ap gen pou m patisipe nan yon konkou, m ap jis plis fokis epi bat pou m sipase moun ki anndan m nan, e pa moun ki anfas mwen yo. M renmen fen an, bat pou sipase moun ki anndan w lan e non moun ki anfas ou yo. Men kounye a èv sa, pa rapò a filozofi l, èske ou gen yon kote espesyal ou ta renmen wè ke l rive? Swa pou mesaj la pase menm si ke ou pa gen premye pri a ou menm si ou ta va rive genyen l. Donk, jan n wè l la, se yon èv nenpòt kote, ou ka ekspoze l nenpòt kote. E paske fanm ap toujou la e fanm ap toujou enpòtan. Fanm ap toujou bay nesans, fanm ap toujou pouse pitit li al pi lwen. Donk, e pe enpòt jan sa ta ye, pe enpòt daprè desizyon jiri yo, m ta premye, dezyèm ou pa, men èv la se yon èv ke m panse ki ta dwe jwenn konsiderasyon nan nenpòt milye ke l ta twouve l la. Antouka, mèsi frè m, se yon plezi. Ok, mèsi osi. Frè m, monchè, nou wè w ou bon jan motive, w ap travay, men avan tout bagay, an nou prezante moun yo atis la. Kiyès ki atis la? Donk, non pa m se Gadner Darlionel, men non datis mwen se Best Dali. E pou ki rezon? Se paske m te fè pati de yon gwoup ki te rele The Best of the Best, depi lò, m rele Best Dali. Men lè m ap fè penti, m rele Dali. Ok? Donk m gen de respè de non nan dans, Best Dali, answit nan penti, se Darly. Ok, ann eseye gade penti, èske w te nan inivèsite pou konn fè penti oubyen ou pa t janm nan bagay sa yo? Wi, m ale nan inivèsite, mwen te pase nan inivèsite Wa Kristòf, an Boza, e pi presizeman a vizyèl, paske te gen de, mwen m te nan a vizyèl kote ke m t ap aprann fè penti, tou sa. Ok, kounye a ann gade, konkou, èske se premyè fwa w ale nan yon konkou de penti oubyen w gen abitid ale nan konkou penti deja? Sa fè, m ale nan konkou penti deja. Plizyè fwa m ale, ni nan penti, ni nan kreyon. Ok? Donk, m toujou patisipe, se yon plezi pou mwen a chak fwa pou m toujou eseye e teste nivo kapasite m. Ok, kounye a ann gade, lè w wè konkou a, tèm nan, fanm ayisyèn, se poto mitan sosyete a. Tèm sa, otomatikman w wè, èske imaj w ap fè a tou vin nan tèt ou, oubyen se yon imaj ou te genyen deja, ou te bezwen kote pou ekspoze l, ou vin fè l? Bon, pou m byen di nou, pou m fran ansanm avèk nou, imaj lan, li pa t nan tèt mwen deja, donk se reflechi w ap reflechi pou w jwenn. Donk m pase de plizyè imaj diferan jiskaske m fè yon kolaj, sa vle di gen plizyè ide ki vin pase nan tèt mwen. Donk, yon fason pou m eksplike tablo a an brèf, ki vin prezante imaj sa a. Donk, nòmalman gen moun ki p ap konprann li paske se yon tablo sirnatirèl li ye, sireyalis. Moun di sireyalis, paske lè w fè tablo sireyalis, reyalite yo p ap parèt egzakteman jan moun yo konn wè l vre. Donk, se entèpretasyon oubyen se eksplikasyon moun ka bay a tablo a kapab fè w wè ki tablo w ap fè. E kòm fanm se potomitan nan sosyete a, ou kwè tout imaj ki relate nan sireyalism lan, li reflete fanm. Asavwa Catherine Flon, yon manman ki gen yon timoun ki lekole l, epi yon madan sa ki fin vann k ap prale nan yon dezè tou. Donk, fon an jeneral, se yon montay, kote ke montay lan, li gen yon fanm ansent ki kare e ki bay yon pakèt lòt ekspresyon. Mwen menm m te ka di konnen Ayiti, n ap pale de Ayiti paske fon, w ap wè nan fon gen de koulè dominan ki se ble wouj. Donk, Ayiti, depi m te piti, yo te konn ap bay definisyon an, e se yon definisyon ke m te renmen, yo te di Ayiti se terre haute et terre montagneuse. Donk, sa vin fè ke m te renmen ekspresyon an, e se youn nan rezon ki fè ke m fè Ayiti kanpe an sou fòm de montay anndan sireyalism nan. Jis pou m ka fè tout pitit ki se pitit fanm ki gen vyèv ren, ki fè de bagay ki pozitif nan sosyete a, m fè yo soti nan de eleman ki plizoumwen antre an background nan desen. Ok. Kòm jan n ap gade tablo a, nou wè de ti zye, èske se de ti zye oubyen èske, kisa li vle di egzakteman? Pwen ki desann soti nan jòn nan. Sa w gade nan tèt tablo a, anlè tablo a, kwè se de pwent tete. De pwent tete. An, se de pwent tete ki vle di kisa nan tablo a? De pwent tete ki reprezante fanm, fanm nan, manman Ayiti a, ki ke m fè pa fòm sou, m fè, m bay yon aspè montagne. W ap wè, kòm m te ka di, w ap wè, li fon sèl kò a, body a, kò a fon sèl ansanm avèk peyizaj mòn nan. Ok, men kounye a nan konkou a, ou fè yon bèl tablo, yon bèl esplikasyon. Si w ta rive pa chanpyon, kòman w ap resevwa mesaj sa? Bon, pa chanpyon p ap deranje paske lè w vin nan yon konkou, se sa k ladan l, se swa ou bon oubyen ou pa bon. Donk youn nan bagay ki enpòtan se ke ou fè konesans yo e ke gen yon ansanm de moun, gen yon ansanm de lòt atis ki la ke ou vini pa konnen, ou kapasite w tou ou evalye nivo l ye. Donk sa vle di, kòm etan done gen yon tèm, e tèm nan li voye m a fè yon tablo. E tablo sa a, li gen dwa tablo sa a gen dwa destine pou chanpyon, li gen dwa pa chanpyon, men sa p ap ret yon tablo de vi, yon tablo de mesaj, kote ke nenpòt moun gen dwa jwenn enspirasyon tablo a, menm si l pa te la nan konkou a. E tablo sa ka fè pakou, e m swete ke, e m konnen, m espere ke tablo a fè anpil pakou. E si n ap fini, nan pakou a, kote w ta renmen wè pou li rive kòm destinasyon? Rive a destinasyon kote ke la majorite nan popilasyon an, peu enpòt ki kote tablo sa ta ka ekspoze, fò li pote yon konsèy pou moun nan, ou dimwens, ant ansanm de jèn ki ap gade tablo a, ka petèt gen de talan lakay yo ki ta renmen fè yon tablo imajinè kòm sa. Bon bagay. Yeah. Ok frè m, monchè nou wè w t ap travay, nou wè w fè yon ti poz, men avan an nou eseye prezante atis la. Eseye di nou an gwo kiyès ki atis la. Bon, m ap salye nou avan. Non pa m se Lormé Robens. M se etidyan an ar vizyèl nan campus Henri Christophe de Limonade la. Ok, ou nan konbyen ane? M nan L1, ki vle di dezyèm ane. Ok, kounye a an nou eseye gade, èske se premyè patisipasyon w nan konkou oubyen ou gen abitid al nan konkou penti deja? Non, m ka di se premye patisipasyon m. Premye patisipasyon w, lè w fenk rive la ou wè tout atis sa yo, sa k nan L4, nan banm di katriyèm ane, twazyèm ane, kòman w te santi w lè w ap pran penso pou kòmanse? Anfèt, sa, m te santi m tankou, m santi m nan po m. Paske yon atis, w ap toujou bezwen lòt atis pou challenge ou, tankou pou chèche ale nan nivo ki elve. Sa di m te santi m nan po m, m te santi m vrèman. Sitou, de tout fason m t ap santi m byen paske se yon bagay m renmen. Depi m ap fè l nenpòt jan ye a, m santi m byen. Ok, kounye a lè w gade w wè konkou a, ou wè tèm nan, Fanm ayisyèn, potomitan nan sosyete a. Èske otomatikman ou wè ou gentan gen yon èv ki vin nan tèt ou, oubyen ou te toujou gen yon anvi pou ke w vann fanm ayisyèn atravè yon èv? Non, dabitid m konn travay sou fanm ayisyèn. Men lè li vini an, m ka di w m t ap chèche anpil paske m konnen m ta pral gen lòt moun k ap vini tou. Sa vle di m pa ka vini konsa m lage. Tankou m t ap chèche anpil epi tou m te fè anpil rechèch avan. Ok, aprè anpil rechèch ou tonbe sou èv sa. Èv sa w prezante a, li gen ki filozofi ki kache dèyè l? Ki mesaj ou vle fè pase atravè tablo pa w la? Bon, mesaj la menm ale avèk tèm nan. Pou m montre ke wi vrèman fanm ayisyèn se potomitan. Bon, eseye eksplike nou tablo pa w la pou nou wè. Bon, esplikasyon m ka bay nan tablo a, menm lè li poko fini an, se ke n ap gade pou, sitou, n ap pale de manman yo avan. Manman yo, m ka di w, yo la pou yo soutni sosyete a nan tout, ni bon tan ni move tan. Sa vle di, menm lè ou ka wè nan fanmi a, moun nan menm l ap, swa lavi a pa yon ti jan oke, men li toujou la, l ap ba sosyete a yon kout pous pou y ale, pou y avanse nan jan yo kapab, swa nan fason y ap leve timoun, lòt bagay yo ka vin avè l, tankou jan y ap sèvi moun tou, yo toujou montre w ke yo la pou sosyete a. Ok, sa vle di ou fè yon èv ki montre ke kòmsi m wè de fanm ki kenbe yon kat Dayiti, se sa? Wi, gen de fanm, men an reyalite se twa. Ok, sa vle di gen lòt bagay k ap vini? Non, se twa. Pou jiska menm lè li poko fini lan, li gentan twa. Ok, bon bagay. Sa vle di, m montre de fanm. Men de fanm yo tankou, kon w parèt w ap wè de fanm. Men si w ap gade afon, w ap wè i gon twazyèm. Sa vle di, m montre ke yo gon jan y ap eseye leve sosyete a, pou mete l nan yon nivo, pou retire swa ou ka wè pati sa. Menm lè tankou la wè nati a nòmal, la nou kapab di anflame. Sa vle di nan nenpòt sikonstans lan, y ap toujou anvi leve sosyete a nan nivo ki pi wo. Ok, kounye a pou konkou sa, si w pa rive chanp, si w pa rive premye, ban m di gen premye pri a, w ap wè sa kòman, èske sa ap yon dekourajman pou ou oubyen yon motivasyon pou kontinye travay? Bon, si m pa rive chanpyon, yon lòt kamarad chanpyon, m pa di l ap pi bon non, l ap bon. Paske de tout fason, se nou menm lan. Men, si m pa chanpyon, sa p ap vle di konsa pou dekouraje m. Okontrè, l ap fè tankou swa pou m travay plis. Pou m travay plis pou pwochèn fwa, pou m, menm si m pa pran sa la, pwochèn fwa m ka pran l. Epi dènyè kesyon, èv pa w la, ou fini, ou ta renmen wè ekspoze ki kote, k ap fè w plis kontan si w rive la? Bon, anfèt, sa depan de plas pa m. Paske si m ka di si m premye, l ap nan men òganizasyon an. Donk, m konn, sèl sa m ta anvi, tankou renmen, tankou pou jwenn yon pwoteksyon, pou jwenn yon, pou yo bay, kenbe nòmal. Bon bagay, se yon plezi. Sa monchè nou ap travay la menm fon ti deranje w. Premye eleman nap eseye pale de li, ann prezante atis la. Kiyès ki atis la? Mwen menm mwen se Joseph Evinsly, sa se non manman m avè papa m te ban m. Donk, m deside pouswiv karyè atistik mwen, mwen chwazi non Accra Soule pou m kapab fè pakou a. Ok, ou se etidyan oubyen kòman ou fè antre nan penti an? Mwen se yon etidyan Limonad nan Boza. Nivo? Nivo 3. Ok, kounye a, lè w te wè, jis avan, èske se premyè fwa w nan yon konkou penti? Non, sa fè dezyèm fwa mwen patisipe. Premye a mwen pa t gen chans ganye an, men anfèt, se te yon plezi paske mwen te fè eksperyans ladan l. Ok, kounye a, lè w wè konkou sa, li gen yon tèm ki se fanm ayisyèn, se potomitan sosyete a. Tèm sa, otomatikman, ou wè l, w ap vin nan konkou a. Li fè w panse a kisa? Lè m fenk tande tèm sa, premye sa ki genyen, mwen panse avè manman m. E paske mwen kontwole tout efò ke manman m fè pou mwen. Donk sa vin fè mwen soti de li menm pou m kapab enspire, pou m kapab jwenn opòtinite pou m vin travay pou konkou sila. Ah, bon bagay, yon bèl enspirasyon. Kounye a, annou eseye ede moun yo konprann enspirasyon ki nan pati de manman w lan. Pou m di èv la ke w prezante a, kisa ke l vle di? Nan zèv mwen an, e nou pa ka pale de nenpòt sa moun ye jounen jodi a san nou pa pale de, san nou pa refere nou a prenatalite. Paske si nou pa t fèt, nenpòt klas ou ye nan sosyete a, donk ou pa t ap li menm, pa t ap gen posiblite pou te kapab sa. Men, nan tablo sila, premye sa ke mwen fè, mwen eseye moutre yon sansiblite, mwen eseye moutre tout pwen tandrès ki degaje lakay manman pou pitit li. Donk la nou gen yon dam kote li gen pitit li l ap ba l tete. Se tout sa yo ki pral pèmèt li pran swen l, li grandi l jiskaske li rive atenn objektif li nan vi a. Nan tablo mwen an, mwen oblije fè referans a kominote afrikèn nan, paske nou menm, nou pa sèlman Ok, nou pa sèlman yon pèp ki detache an vrè de rès mond lan. Paske nou kapab di ke nou menm nou se Afriken, si nou pran nan bon sans mo a. Lè mwen eseye gade, e nou gen kwa Dank, kote yo pran kwa Dank, e yo moutre nou se kwa lavi. Donk, mwen pa vle antre nan istwa paske yo pral eseye montre se ladan kwa Jezi a te soti. Men, piske se kwa lavi e nou menm nou soti nan sosyete afrikanis lan, donk se sa ki vin fè mwen oblije, mwen mete l nan tablo sila, kòman pou m kapab montre ke manman yo, ke dam yo, ke fanm nan sosyete a, ke enpòtans ke yo vin genyen, donk sa vin fè yo menm yo jwe wòl poto mitan pou nou menm. Mwen oblije retrase depi nan tan pase kote nou gen dam yo ki te konn goumen anpil. E sa vin fè mwen te oblije menm eseye ap reflechi a yon fim mwen te gade, Woman King, donk mwen te oblije fè rechèch sou sa, e donk Al Goji. Sa vle di mwen menm eseye konpare medam sa yo avèk gwoup moun sa yo. Nan epòk sila yo, n ap wè ke se medam yo ki te toujou la pou nou, e lè sòlda yo blese, yo te konn la. Nan epòk sila menm, nou kapab, nou konnen e seremoni ki te fèt pou al rive a liberasyon nou an, donk nou te gen yon pretrès ki te an chèf seremoni sila. Sa vin fè depi soti nan pase rive jis jounen jodi a, kote n ap jwenn atravè mizik yo, anpil atis deside valorize medam yo. Donk mwen menm, mwen twouve sijè sila li te ase enteresan. Donk se sa ki fè ke mwen menm, soti depi nan manman mwen ki fè yon gran travay nan vi m, sa vin fè mwen twouve m e nan tout dimansyon atistik mwen pou m kapab degaje lide mwen nan tablo sila. Men kounye a, èv sa gen yon si bèl filozofi. Èske pa egzanp, ki kote ou ta renmen wè èv sa rive, m te ka di pou mesaj ou fè pase a pou moun yo rive sène mesaj sa? Mesaj sa mwen fè pase nan zèv la, mwen jis anvi li rive kote ki gen moun ki gen dimansyon atistik pou li. Se sèlman sa ke mwen mwen. Si w pa rive chanpyon, kòman w ap wè sa? Oubyen si w pa rive premye gane, si w pa rive gen pran premye pri a, kòman w ap wè sa? Bon, objektif prensipal la se pou m kapab gen premye pri a. Men si sa rive ke se pa mwen menm ki genyen l, anfèt kominote atistik la, bon, nou vrèman retwouve nou yonn pou lòt, sa vin fè, sensèman, si se pa mwen menm ki pran l, donk nenpòt atis ki pran l, mwen m ap retwouve m ansanm avè l, donk paske nou tout se menm, nou fòme yon sèl fanmi. E sitou, mwen pa menm kontinye di, bon, nou tout la, yon pakèt nan nou, nou se etidyan Limonad, donk nou tout la, nou se yon sèl. Bon bagay. Mèsi. Mwen kontinye travay. Ok, mèsi. Frè m, monchè, non, w ap fè yon bon ti travay la, ou gen kas ou trè konsantre. Men, n ap kontinye deranje w kanmenm. Men avan nou fè tout bagay, ann eseye, ann prezante atis la. Ki atis nou gen anfas nou la? Bon, non pa m se Blaise Pascal. Men non atis mwen se Fisba le Réaliste. Non atis la kwa se? Fisba le Réaliste. Ok. Kounye a, ann nou eseye gade konkou, se premye fwa w patisipe nan konkou penti oubyen ou gen abitid la? Bon, m konn patisipe nan konkou desen, men penti se pou premye fwa m patisipe ladan l. Ok. Ou se yon etidyan Limonad oubyen ou jisteman wè konkou a nan lari? Wi, m se yon etidyan Limonad. Ok. Lè w te wè tèm konkou a, kisa li te vle di pou ou? Fanm ayisyen, poto mitan sosyete a. Bon, nòmalman, lè m te premye wè tèm konkou a, m te wè se te yon vrèman yon bèl tèks ke moun yo, òganizatè yo te pran pou nou te kapab montre ki valè ke fanm ayisyèn yo genyen. An swa, e se yonn nan rezon tou ki fè m bay tèt mwen, se pou m ka kontribye nan fè mesaj sa pase pou tout lòt moun, ni lòt moun k ap viv aletranje kapab konnen ki enpòtans ke fanm ayisyèn genyen. Ok. Si w ap patisipe nan yon konba de ce genre, li vin enpòtan pou nou konnen èv pa w la, kisa li vle di. Sa vle di èv sa w ap prezante a, ki istwa ki kache dèyè l, kisa w vle fè moun yo aprann atravè li menm? Donk, èv sa w ap gade la, li vle di anpil bagay, menm lè w wè ti sifas la piti. Si m ta kòmanse la, w ap gade poul sa, l ap beke seri de grenn mayi. Sa vle di, poul la pa ka pran de grenn mayi yon sèl kou paske yo chak la gen yon distans. Sa vle di la a gen yon pasyans. Sa vle di, yon tandrès ke l ap beke yo grenn pa grenn. Sa tout sa yo defini fanm. E si w ap gade nan gran figi sa, se yon mis avèk kapichon l nan tèt li. Malgre li s on mis, men sa pa anpeche ke li s on kòmèsant osi. Kote ke l ap reflechi avèk kòmès li, kote ke l ap reflechi avèk timoun lakay li an swa. E ou pral wè tèlman li gen sousi, ou pral wè moun ki ap fè kòmès la, li menm tèlman sousi lavi bouche je l, menm figi l ou pa ka wè byen. E de mèm pou mis lan tou, w ap gade, li tèlman tankou ap panse avèk sousi lavi, dlo ap koule nan je l, e menm vizaj li tou parèt twoub, pa vrèman ka wè l, e dlo je l tonbe al awoze, e ki vin ba nou yon nati ki vrèman bèl. Sa vle di se fanm, fanm kontribye nan elvaj natirèl, sa vle di vejetal ke nou ap viv nan sosyete a an swa. E si w ap byen gade pyebwa sa w ap gade la, ou wè se yon pyebwa ki pa gen fèy ladan l. Sa vle di se tout mizè ki reprezante nan lavi mètdam yo. E jan w ap gade la, dam sa avèk yon bokit sou tèt li l ap vann dlo, pandansetan li kenbe men pitit li l ap mennen l lekòl. Sa vle di yon moun ki pa t al lekòl, malgre li menm li pa t al lekòl, men li fè bèl efò li menm an swa pou pitit li ka aprann. E jan w ap gade la sa e travay, mètdam yo tou, yo reprezante travay. W ap jwenn anpil fi ki polisye tou. Nan foutbòl la, nou gen kèk egzanp tankou Nerilia. E politik ankò, nou gen chaje fi. Se yon bann bagay, yon ta de choz ki reprezante fanm ayisyèn. Konnen bay nou yon bèl èv, yon bèl filozofi, men nou konnen anpil bèl èv, sa ka rive ke se pa ou ki chanpyon, etsetera. Si w ta pral pale de chanpyon avèk bèl èv, sa vle di kisa egzakteman? Donk, e an swa, depi m fin la m deja chanpyon. Ou konn pouki? Paske sa ke m ap fè a, m konnen kisa m fè a. Sa vle di, dèske m konnen l, se yon mesaj ke m vle fè pase. Depi mesaj la pase, deja m santi m chanpyon. Sa ka rive ke se pa mwen ki ranpòte pri a, paske nou tout p ap ka ranpòte pri a. Donk, m panse ke mwen menm, dèske m konnen sa ke m ap fè a, m wè mesaj la pase, sa m te vle fè pase a, li pase, deja m santi m se yon chanpyon. Men si toutfwa m ranpòte pri a, se ankò mye, m santi m. Kounye a, dènye kesyon pou nou fini se, èv sa, pou fè l, ki kote ou te ka di ou panse ou te ka ekspoze pou l bay moun wè èv pa w la aktyèlman? Monchè, m ta renmen si ke èv sa ta vle tankou avanse pi lwen an Frans, an Itali, Kanada, tou sa, e tan dot lòt kote toujou. Mèsi, se yon plezi. Mèsi tou paske nou aksepte fè sa. Se byen paske n ap ede travay la rive pi lwen tou. Mèsi deja. Sa se yon plezi menm pou nou fè yon ti pale jodi a, kwake ou se premye atis nou ap pale avè l jodi a ki kostime, kravate, ki, bon, m poze w kesyon sa avan, èske kravat avèk kostim se yon siy ke menm nan penti ou respekte lafanm, jan w ap penn lafanm oblije abiye yon jan? Yeah. Antouka, ann eseye prezante moun yo atis la, kiyès ki atis la dirèkteman? Bon, an vrè, non pa m se Jean Fagelson. M se etidyan kanpous Henri Christophe de Limonade. Bon, jodi a m twouve se yon privilèj pou ke m prezan isi a, pou m eseye pale de fanm peyi m. Ok. Kounye a, èske se premye konkou avan tou patisipe nan sa ki gen rapò avèk penti a? Bon, pou sa ki konsène konkou, se pa premye. M patisipe nan plizyè. Premye a, se te yon konkou entènasyonal. Se an 2021 avèk CRDI. Lè sa a, m kwè ke konkou sa te gen 35 peyi epi 173 manm oubyen atis. M kwè ke yo ta pran 16. M te pami 16 yo e m te reprezante Ayiti. Ok. Bon bagay. Kounye a, ann nou eseye gade konkou sila li menm, lè ke ou chwazi tèm nan. Tèm nan ki di ke fanm ayisyèn se potomitan sosyete a. Lè w wè tèm sa a, otomatikman li fè w panse a kisa kòm imaj ke w ta pral vin fè? Kòm imaj li fè m panse rapidman, pase mo a menm li dekri tèt li, fanm peyanm. Li fè m panse a fanm peyanm. Kit li te edike, kit li pa te edike, nenpòt ki ran sosyal li genyen, li se fanm peyanm. Ok, bon bagay. Kounye a, ou wè se fanm peyi w, men èv sa ke w vin prezante a, se vre paske chak atis gon èv yo prezante, yo tout se fanm peyi an nou, e yo chak gon filozofi dèyè l. Si w ap eseye dekòtike èv pa w la, li gen kisa kòm filozofi ladan l? Bon, ou wè, Si m ap eseye pale de zèv pa m lan, m kapab di, si m ap eseye defini tablo pa m lan, atravè de tèm lan ki se fanm peyanm. Deja nou tout nou konnen ke se pa sèl Ayiti ki pale kreyòl. Se sa k fè mwen te, premye pati mwen te kòmanse avèk tablo a, se te kat Dayiti. Pou montre ke nan peyi a, ann Ayiti, li genyen fi e gason. Men m montre ke depi nan nesans w ap bezwen fi. Paske menm si w se gason, ou se yon pilye, men depi lè w leve, ou leve avèk manman w. Sa vle di, se tout sa. Ok, n ap eseye gade nou wè gon kantite koulè nan tablo a, koulè sa yo ki parèt de koulè viv, epi imaj n ap gade a kòmsi se yon dam ki gon yon bagay sou tèt li, gon ansanm dimaj. An nou si n ap eseye pi klè, chak eleman sa yo, kisa nou moun yo ka konprann atravè yo menm? An vrè, pou pale de koulè, fò w ale dirèkteman nan sèk kwomatik. Paske se atravè de sèk kwomatik la ki pou fè w konprann ke sa se yon koulè, sa li pa yon koulè. Men an vrè, gen koulè nöt, gen koulè. Ok? Bon, si m ap pale de background tablo a, oubyen fon an, w ap wè ke li fòme de 4 pati. Men se mwen pou ta esplike sa. 4 pati a, se ke, pou m pale de nati de la femme, m itilize 4 nati, 4 pati sa yo. Se tè, lo, tè, espas, m gade, m te ka di lè, lo, epi fe, oubyen solèy la, epi tè. Kounye a, n ap kontinye pou nou wè dam nan ke nou wè a, ki gen yon bagay sou tèt li, kòm si yon timoun nan men l. Sa yo vle di kisa egzakteman? An vrè, pa rapò a tit tablo a ki se fanm, se poto mitan sosyete a. Premye reprezantasyon tablo a menm reprezante ke san fanm, kòmsi lavi ap kontinye wi, men li pap totalman nan sans pou l ye a. Se sa. Ok. Kounye a, ann nou eseye gade, se vre se yon konkou, ou vini pou premye, se objektif la sa. Men si ke ou pa premye jodi a, sa ap vle di kisa pou ou kòm patisipan nan yon konkou? Bon, an vrè, tout atis gen objektif pou yo premye nan yon konkou. Men mwen menm, menm jan m pa eseye defini fi, m pa eseye defini karyè m, tou sa, mwen menm an swa, paske mwen menm an swa menm, li pa gon definisyon a 100 pou 100 kote ou ka defini atis la. Atis la ki se Jean Fagelson. Sa vle di se jisteman se kite l ale, kite l koule. Kite l ale. Sa vle di m vin la w ap wè menm tablo a jiska mentnan li poko tèmine. Paske m poko, an vrè m pa ka defini fanm. Menm jan tou. Èske la, m tande w ap di yon bagay talè a, èske èv pa w la, pandan w vin la, se chak tan gon enspirasyon k vini ou fè l oubyen ou gentan konnen kote w ap rive? An vrè, mwen konnen tablo a gen yon fen, men finisman m lan se a chak fwa, tout tan m ap panse pou m fini tablo a, m oblije pran fi pou mete l anfas mwen, e ou ka rive wè ke si tout tan m anvi fini tablo a, se fi m ap met anfas mwen, w ap wè li vrèman difisil pou m ta di m pale de finisman de tablo a. Piga w pran twòp fèy, piga w pran twòp chenn gade revèy non papa. Pou nou fini kounye a, tablo a, aprè w fin prezante l, ki kote w ta renmen wè èv pa w la rive egzakteman? Bon, an vrè m ta renmen èv mwen an li parkouri lemond. Paske pale de fanm ayisyèn, se pa sèlman pou peyi a sèlman pou rete, men se pou tout lemond konnen ke valè fanm ayisyèn, menm si li edike, li pa edike, l ap toujou rete fanm ayisyèn. Bon bagay, se yon plezi. Merci beaucoup, mwen kontan sa.